se la ke l dòmi, se lè gen gwo van, lè l fè fredi, yo antre anndan tou bwa sa, se kay yo. Ok, yo dòmi la, yo di m la gen 5 chanm anndan, chak nèg gen yon chanm anndan la pou yo dòmi, lè l fè frèt deyò a, se la yo poze yo. So, jan w wè nèg yo poze yo la, paske m ap fè yo chak kado yon ti kòb, men m konnen yo pa ka achte ansanm avèk li. Gen de materyo yo di yo bezwen, lè gen yon moun ki vin la ki se gid lan, yo bay gid lan lajan pou gid lan achte materyo pou yo kapab touye animal yo. M ap fè yo chak la kado yon ti kòb pou m beni nèg yo anndan kay la. Jodi an la, m ap ba yo chak yon ti lajan. So, se konsa nou ye, nou pa ka vin wè nèg yo pou n pa ba nèg yo lajan. So, yes. Hey, li mete l nan pòch li. No be akoko, no koko, onko be. Ok. Kwene koko tu eta, na nku, na seme seme koko. Ok. Ok.